Lepòk fòse, yo pa gen le chwa de mete an plas yon dispozitif defansif pou kontre yon retou de kolon. Se tèlman vrè, kolon yo te panse ke yo t ap tounen. Mwen menm, mwen jwenn pèsonèlman nan achiv an Frans, kantite dokiman kote nèg yo te relve tout kote nou fè sistèm de rezistans nou an. E se la, Henri Christophe ki te gen Nò a nan men l, li pral panse fòtifikasyon. E se la, li pral panse yon mèvèy. Donk sitadèl la fèt nan sousi pou rann peyi a prè pou si toutfwa Fransè yo ta tounen pou vin fè frekansite. E nou dwe konnen toutswit aprè Desalin fin bay lòd pou fè konstriksyon yo, materyo te kòmanse ap pran montay la pou al mete mèvèy la kanpe. Epi, se an 1820, aprè lanmò Henri Christophe, yo ta pral fè yon ti poze sou travay sou sitadèl la. Kidonk, te gen pati ki potko fini lè wa mouri a. Nou sonje m te di nou se tèt mòn mesye yo te vize. Te gen rezon pou sa, li pa t yon aza. Pati de defans koloni an te chita sou pwoteje pwodui a, sètadi sik la, kafe a, ki pral nan dè antrepo ki te ke pwisans rival yo e flibiste te konn ap atake. Donk, yo mete yon dispozitif defansif o nivo di litoral fransè yo. Mentnan, lè Ayisyen yo pral vini, yo bezwen fè sistèm defansif, yo fè yon sistèm ki a lopoze de sa. Yo menm, yo pa pwoteje pwodui, y ap pwoteje lalibète. D'où, paske sistèm defansif ke yo pral fè a chita sou boule plenn e vil kotyè a, refoule popilasyon dè zòn de repli, dè zòn de rezistans. E yo enspire yo jisteman de sè syèk obski, de sè syèk ke m te di de rezistans, pou yo konstwi sistèm nan, d'où yon sistèm defansif an montay. A wi, mèvèy sa n ap gade a la, li chita nan yon wotè ki plis pase 900 mèt. Li fèt sou 8000 mèt kare. Gen sous ki ale pi lwen, jiska 12,000 mèt kare, pi laj pase yon teren foutbòl entènasyonal. Miray sitadèl la ap fè 5 a 7 mèt epesè. Men kounye a, mande m kibò Christophe jwenn ak fòm moniman sa. Ann gade. Ayiti vin yon eta an 1804. Pa vre? Avan an, se te chan kann ki t ap pouse nan espas la, pa t gen bèl achitekti. Ann Ewòp, presizeman Lafrans, yo te toujou konn nan gè ak lòt peyi ki posede zam sofistike pou epòk la. Donk, fòk yo te fè de fò pou yo pwoteje yo kont ènmi yo. Te gen de gwo tonton enjenyè ann Ewop ki t ap fè koze nan kesyon stil fò sa yo ki rele sitadèl la. E yo te menm klase travay mesye sa yo sou fòm lekòl. E se sou stil sa yo ekip Christophe la pral enspire pou ateri vizyon l ak moniman sa. Nan kesyon lekòl fòtifikasyon ann Ewòp yo pral itilize kèk teknik pou fè sitadèl la. Premye a te vini avèk mesye sa ki rele Sébastien Le Prestre de Vauban. Sitwayen sa a bati plis pase yon santèn fò ak sitadèl. Vauban itilize yon prensip pou konstwi fò sa yo ki fèt ak yon bann pwent epi yon bann ang. Sa l mete pou kreye ang sa yo, yo rele yo bastyon. Ki vin bay sitadèl la yon fòm kwadrilatè. Moun ki fè jewometri yo ap konprann byen. Ebyen, fòm sa vin pèmèt lè w nan yon pati, w ap gade lòt pati fò a. Moun ki nan lòt pati a ka pwoteje yo si ènmi an ap apwoche. E se sa k pral fè, yo pral rele stil de fò sa yo, fò bastyone. Nou dwe konnen, an jeneral, fò Voban yo, yo fè yo nan plenn. Ò, yo pral fè sitadèl la kareman, yo pral itilize teknik sa ladan l. N ap wè la, kote m kanpe an la, n ap gade gwoup sa ki anfas mwen an la. Dezyèm lekòl nan kesyon fò a, yo pral itilize kèk teknik pou bay nesans a sitadèl la, vini ak Marquis de Montalembert. Fò misye yo te toujou trè wo, epi yo fèt tou sou plizyè etaj, kote nan chak etaj yo gen yon kantite zam ki plase la. E sitadèl Henri a prezante konsa, men n ap gade etaj yo la. E chak teknik sa yo nou tande a la, yo gen fòs yo, yo gen feblès yo. Genyen se nan plèn yo ka aplike byen, genyen se nan montay. E Christophe pral kanpe an gran jeni pou l rasanble yo ansanm epi pou l vin bay mèvèy sa n ap gade a la. Ban m di nou, si m ap dekri sa yo pou nou konsa, gen yon moun ki te fè plan. Ebyen, pou kesyon plan sitadèl la, koze a konplike. Gen plizyè non ki site pou li. Premye a se Henri Barré, se te yon ofisye jeni militè. Dezyèm non an se Jean Etienne Barré, misye te direktè jeni nan lame. Gen yon twazyèm ki pral site ki se jeneral Martial Besse. Martial Besse la ki te nan lame Christophe la. E la, fèy listwa poko janm ka mete dosye sa a klè pou moun konnen kijan plan sitadèl la te fèt. Men sa k pi enpòtan an, li la e n ap kontanple l. Jan nou wè sitadèl la la, jan n ap gade l la la, m pa bezwen di nou li gen plizyè pati. Nou gentan wè sa. Ebyen fò m di nou chak pati nou wè ki fèt la la, jan nou wè l monte a la, yo fè yon fason pou l pwoteje yon pati nan vil l ap pwoteje a. E chak pati sa yo konstwi pou pwoteje yon pati nan vil la, yo gen yon gwoup zam ladan yo. Ebyen, nan langaj militè, yo rele gwoup zam sa yo enstale a nan chak kwen fò a, batri. Ebyen, nan Sitadèl Anri a, devan l, dèyè l, agoch, adwat, anba l, chaje batri pou ap veye lènmi an, pou mete nan plat li. E m ap di nou tou, yo bay chak batri sa yo, chak pati sa yo, yon non. Nou pral wè sa ansanm. Ou jwenn premye espas sa nou wè ki gen fòm devan bato a, yo rele l batri Kwa David. Kwa David la se non fanmi madan Kristòf. Ak batri Kwa David sa a ki gon pil zam ki enstale ladan l, depi w parèt devan la, y ap keyi w. Lè w fè yon ti bak vin dèyè Kwa David la, w ap jwenn yon dezyèm batri, kidonk kote yon kantite zam stoke, ki rele Wotond. Yo rele l konsa paske l gen fòm won n ap gade a la. Ou gen pati sa a ki kouvri an wouj brik la, ki se batri Wayal. Anlè a, se yon galri kote yo ranje kèk pyès, yo rele l galri dè kanon. Epi anba a menm, se la w ap jwenn koze yo ranje. Men yo la a. Pati sa n ap gade a la se batri dè prensès ki pati sou 3 nivo, donk 3 ranje zam. Kote w parèt, y ap flanbe w. Anlè a, gen yon teras kote anpil moun renmen fè ti foto yo la. Sa li menm se batri de la rèn. Li plase sou 4 nivo. Li se youn nan pati ki te an chantye lè Kristòf mouri an 1820 an. Lè w vire nan pwent sa la, ou jwenn batri du Prince Royal. E se ladan nou t ap rantre lè n te fèk ap parèt nan sitadèl la la. Si ou vire nan lòt bò a la, ou jwenn sa a ki se batri Mari Lwiz. Lè w vire konsa, sa se lòt pati batri Mari Lwiz la. Batri a pote non Madan Kristòf. Djaz sa n ap gade a la se batri Gran Boukan. Sa n ap gade a la se pati anndan an, epi sa a se pati deyò a. Epi ou jwenn sa li menm ki se batri du Pont Levis. Donk nan chak espas, nan chak pati nou prezante nou la, ki plase nan nò, sid, lès, lwès batiman an, yo mete yon kantite zam la pou mete kontwòl sou gran nò a, pou si fransè yo ta fè frekansite, di y ap tounen. Aprè sa ou jwenn kèk lòt pati nan sitadèl la tou tankou palè di gouvènè. Donk sitadèl la li menm li te gen yon gouvènè, listwa rapòte, se te bofrè Kristòf, ki se frè madanm ni, ki t ap gouvène sitadèl la. Aprè sa ou jwenn tou espas sa nan sitadèl la, ki se yon poudriyè. Pou tire boulèt yo, fòk ou gen yon poud eksplozif. Ebyen, poudriyè la se kote yo stoke poud la, yo stoke tout engredyan pou melanje, pou bay poud la, pou mete nan kanon an, pou lage boulèt yo. Ou jwenn espas sa tou, ki se yon espas kote mesye ofisye yo menm, yo te konn viv. E pandan moman sa tou, m te tou pwofite pou m fè yon ti pase nan mize Sitadèl Anri a. A wi, anndan an, li gen yon mize. Nan espas sa ou jwenn byen depoze la yo, ekip materyèl, kanon, mòtye, obizye, boulèt, tout sòt.